Bonjou, bonswa, se zanmi paw Nephthalie. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Pa rapò de tit la, nou ka wè ki videyo li ye. Se kesyon de Jenny Queen avèk Anabelle. Nan de moun sa yo, kiyès moun ki pi fre lè yo mete rad, kiyès moun ki gen plis frechè lè yo mete rad avèk lè yo mete konplè oubyen yon pantalon jeans? Nou pral swiv ansanm avèk mwen. Anvan m antre nan videyo a, m ap pwofite pran le tan pou m salye chak grenn moun ki te abòne avèk chanèl la, ou menm ki te voye yon fanmi w, yon zanmi w vin abòne avèk chanèl la, byenveni paske ou te fè Team Nephthalie. Pa gen joure, nou jis pral ba yo pwen, ok? Nou pral bay Jenny Queen pwen pou premye rad li avèk Anabelle, nou pral bay Anabelle pwen pou premye rad li avèk Jenny Queen. Sèlman sa nou gen pou nou fè, nou pa gen pou nou joure, ok? Si m bay Jenny Queen on pwen ke li pa merite l, but nou gen pou nou korije pwen an pou nou di men tan pwen ke li merite. Si m bay Anabelle on pwen ke li pa merite, nou gen pou nou di men pwen Jenny Queen merite, but nou pa gen pou nou joure. E si ou joure anba ti videyo sa, ou pap gen rezon ke w ap santi ou vrèman raz paske ou joure anba ti videyo sa ki trè senp, ki pa yon senp diskisyon. Premye moun nan, mwen bay Anabelle 3, mwen bay Jenny Queen 1. Pou ki rezon mwen bay Anabelle 3? Jan l kanpe a, mwen pa vrèman renmen l. Poukisa mwen bay Jenny Queen 1? Rezon ki fè mwen ba l 1, li pa t sipoze mete soutyen avèk rad lan, paske fòm rad lan, li ka mete san soutyen. M pa konnen si te pou tete l ki fè l pa mete l san soutyen, but tete l gen dwa li gen tete kabrit. M ap tann reyaksyon nou chak la sou foto sa a mwen bay pwen an. Èske mwen byen bay li? Ok, ann antre pou dezyèm foto. Dezyèm foto a mwen bay yo chak la 7 7. Pou ki rezon mwen bay 7? Mwen vrèman renmen rad Anabelle la, mwen renmen rad Jenny Queen nan tou. So, rezon ki fè mwen ba yo 7, mwen pa ba yo 10 oubyen 8, mwen pa renmen jan yo kanpe nan foto a. Mwen pa renmen jan li kanpe nan foto a, paske jan Jenny Queen kanpe nan foto a, mwen pa vrèman renmen l. Jan Anabelle kanpe nan foto a, mwen pa vrèman renmen l. M ap tann kòmantè nou chak. M pa gen pou m kòmante anpil sou foto yo. Twazyèm foto a, pou ki rezon mwen bay Anabelle 5 epi mwen bay Jenny Queen 3? Rezon ki fè mwen bay Jenny Queen 3, mwen pa renmen jan li kanpe a toujou, but li kanpe tankou se yon poupe, li sanble a yon stati, but mwen pa renmen l. Anabelle, poukisa mwen ba l 5? Se paske mwen pa renmen djakèt la ki fè ke mwen ba l 5. But m ap tann kòmantè nou chak la konbyen ke nou t ap ba li. Mwen menm pou mwen menm, mwen bay rezon pa m nan deja. N ap antre pou katriyèm foto, tout moun te konnen foto sa yo, poukisa yo te fèt. Birthday Anabelle, birthday Jenny Queen. Èske rad Jenny Queen nan, li fè l byen? Wi, rad Jenny Queen nan, li fè l byen, but mwen pa t renmen jan anlè a te fèt la, kòman ke li te kanpe pou l te fè foto a. Anabelle, èske rad Anabelle la te fè l byen? Wi, rad Anabelle la te fè l byen, men li fè foto a pi atè. Si l te plis kanpe bò yon rivyè dlo, oubyen photoshoot la te mete l bò yon rivyè dlo, li te ka pi bèl toujou. Se sa ke mwen panse. But m ap tann kòmantè nou chak. Jenny Queen 4, Anabelle 5. Ok. Jenny Queen 5, Anabelle 7. Pou ki rezon mwen bay Jenny Queen 5? Se paske li prèske gen yon sèl pòz, yon sèl stil foto. But, konplè ki sou li a, li bèl. Mwen renmen jan li ye sou li a. Pa Anabelle la, mwen vrèman renmen l e jan l kanpe a. Se sa fè ke mwen ba li 7, but li chanje stil foto li. Men Jenny Queen janmen chanje stil foto, li toujou kenbe yon sèl stil de foto. Li pa janm chanje stil li nan foto. Tèt atè, men nan bouda, se konsa li toujou fè l. Jenny Queen 5, Anabelle 8. Pou ki rezon mwen bay Jenny Queen 5, Anabelle 8? Se paske mwen vrèman renmen koulè Anabelle la epi jan li fè foto a tou. But, poutèt sa, mwen bay 8. Poukisa ke mwen bay Jenny Queen 5? Se paske m pa renmen jan foto a fèt la, figi l parèt yon jan piti, lè fini ankò, humm, li bay twòp filtè nan foto a, se poutèt sa mwen pa vrèman vrèman wè bote Jenny Queen nan, twòp filtè nan foto a, se sa fè mwen ba l 5. Men nou menm, m ap kite nou pou nou bay Jenny Queen pwen. Anabelle 9, Jenny Queen 8. Poukisa mwen bay Jenny Queen 8? Se paske mwen pa renmen jan l pike fal li anlè a, apre sa pou l fè bouda a ka parèt. Non, fò konnen bouda a pa pou ou, bouda a rebèl, fò konnen sa. Anabelle sa fè mwen bal 9, mwen pa renmen jan ke li kanpe a. But li te ka kanpe on stil, yon jan, pou l te ka fè foto a. But mwen pa renmen lè l mete men sou epòl li a, epi souri a pa vrèman ke li sanble avèk Anabelle, ok? M ap kite nou pou nou bay opinyon pa nou, pou nou kite prank nou t ap bay Anabelle la, èske sa m di yo se verite? Men Jenny Queen, non, Jenny Queen pa bon nan foto a, but mwen ba li 9 paske mwen vrèman renmen rad la e m pa renmen fanm kwaze pye a. Jenny Queen 5, Anabelle 9. Pou ki rezon mwen bay Jenny Queen nan 5? Se paske li pa janm kanpe yon jan dwat pou rad yo ka konfòtab sou li, but li toujou kanpe kwochi, rad yo vin parèt kwochi sou li. Nou konnen Jenny Queen renmen mete koulè ki cho, ki cho anpil, but se poutèt sa yo toujou ap di l li pi byen abiye ke Fednaelle, but ann kite sa. So, rad la li bon sou li wi, m pa di mwen pa renmen koulè a non, men nou konnen koulè a cho, but nou ka wè l parèt bèl paske li sanble avèk li tou. Tout koulè yo sanble avè l, but li yon ti jan kanpe kwochi, se sa fè ke ou pa ka wè ki fòm rad la genyen. Ok, n ap pran pou Anabelle. Anabelle menm, rad li a, konplè a, li fè l byen, but li sanble avè li, men se jan l kwochi pye a ki fè mwen pa renmen l, ki fè Anabelle pa fè 10. Men m ap kite nou avèk kòmantè pa nou, ok? Se la m ap mete fen avèk ti videyo a, epi m ap fè konnen kiyès moun ki genyen. M ap fè konnen ke se Anabelle ki pi fre pase Jenny Queen, se Anabelle ki genyen nan game nan, ok? Ok, mèsi avè ou menm ki te pran tan pou te gade tout videyo a. M ap kite w avè rès foto yo pou bay yo pwen pou di m. Nan rès foto sa yo, kiyès nan yo ki pi bèl ladan yo, kiyès ki pi fre? But mwen menm mwen chwazi pa m nan, mwen fè gentan fè chwa pa m nan. Ok, m ap kite nou avèk kòmantè nou, epi pa joure, pa di betiz. Mèsi avèk ou menm ki te ekri m, ki te di m konsa ke pou mwen te fè videyo sa. Mèsi avè ou menm, m ap tann yon lòt moun pou next videyo pou di m sou kiyès li ta renmen ke pou mwen fè videyo. Ok, pa bliye pou voye yon fanmi w, yon zanmi w vin abòne avèk chanèl la pou ka fè Team Nephtalie. Lè ou fin gade videyo a, epi premye sa pou fè, like epi pataje l, rele yon lòt moun pou vin wè avèk. Ok, bye, à la prochaine. never find the right words. And there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl. So I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. Yeah, I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. Yeah, I can only say that it feels right. That it feels right. It feels right. So right, so right, so right. I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call 'em back. Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast. 'Cause I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word, I know what's up. You can have it all, watch me rip it off. I'll admit it, you got me feeling hella loved. Even when it's going down, know that we gon' live it up. Young shot caller, always been a baller. Know that you the one, I can feel it in my heart, yeah. I won't stop charging, me going come harder. I can see you and I, way beyond the stars, girl. I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. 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 So right, so right, so right. I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now.